Daprè yon rapò Bank Mondyal pibliye sou peyi a, Ayiti se youn nan peyi ki pi pòv nan domèn enèji elektrik nan Amerik la. Kidonk, se yon rezon ki koz Ayiti fè pati peyi soudevlope yo. Pa ka gen devlopman, ni sektè ekonomi an pa ka grandi si sektè enèjetik la pa djanm. Rezon sa yo te pouse chèf leta a pran desizyon, depi li moute sou pouvwa a le 7 fevriye 2017, pou mete kouran sou tout teritwa nasyonal la 24 sou 24. Depi lè a, anpil moun pa sispann poze kesyon. Kòman sa pral fèt? Èske Leta ap gen mwayen? Èske se edh k ap fè l? Èske se pa blòf? Èske se pa manti? Ban m di nou. ANACE ki se yon enstitisyon Leta kreye pou jwe wòl abit nan sektè enèjetik la epi asire pwomosyon ak devlopman sektè a jan nouvo lwa a mande sa, rive lanse yon apèl dòf a tout antreprenè e envestisè ayisyen oswa etranje ki nan domèn pwodiksyon e distribisyon elektrisite pou yo vin envesti ann Ayiti. Apèl dòf sa a kouvri tout komin nan peyi a. Gen 82 komin k ap alimante ak rezo rejyonal, deja 25 konpayi gentan prekalifye pou mete kouran nan 82 komin sa yo. Gen 51 komin ki pral gen mini rezo, e apèl dòf sa a jwenn 21 nan konpayi ki te prekalifye deja. Gen 9 komin ki gentan gen kouran, e 3 lòt mikwo-rezo k ap konstwi nan 3 lòt komin kounye a. Pi gwo manman penba a se zòn metwopolitèn nan, soti Leyogàn, tonbe Kafou, pase nan sant vil la, kite Bon Repo, antre Kabarè, rive Monwi, chèf leta a pran desizyon pou konstwi yon gwo santral elektrik ak yon kapasite de 300 megawat kouran ki mache ak gaz natirèl nan Sen Kristòf, yon lokalite nan Kabarè. Avèk yon liy de transpò tou nèf ki pral pote kouran sa a pou alimante tout kote nou sot site la yo 24 sou 24. Edh bò kote pa l ki vin yon operatè tankou tout lòt yo, ap travay pou reyabilite liy de transpò 115 kilovòl li a depi Pelig rive Dèlma 33. Akoz move pratik nou genyen nan konstwi kay anba fil wot tansyon, edh deside pase fil li yo anba tè depi Lilavwa rive Dèlma 33. Epi, l ap travay pou ogmante kapasite tout soustasyon ki nan zòn metwopolitèn nan pou l ka bay pi bon sèvis e plis moun kouran. Non sèlman chèf leta a pran desizyon pou mete kouran sou tout teritwa nasyonal la, men tou li deside eksplwate pi gwo richès nou genyen yo, tankou solèy la, li transfòme an enèji solè, van an, li transfòme an enèji ewolyèn, ak dlo ke nou genyen k ap gaspiye ale nan lanmè, li deside konstwi baraj sou rivyè Maryon ki pral non sèlman sèvi pou bay kouran, men tou ki pral wouze jaden nou pou mete manje nan asyèt nou. Ayiti pa pwodwi ni gazolin, ni dyezèl. Nou achte gaz. Avèk sistèm enèji renouvlab, jounen jodi a, kòb ki te konn depanse nan achte gaz pou bay enèji pral fè devlopman pou pèp la, pandan ke chak sitwayen dwe pran angajman pou peye kouran pou n ka jwenn plis kouran.